Bonswa mes amours, Bondye beni nou. Nou di Bondye yon gran mèsi ki fè nou gras, nou ansanm avèk ou ankò yn fwa jodi an, nou beni non Senyè an ki gen tout pouvwa. Nou di yon gran mèsi a tout moun ki abone a chanèl lan, tout moun ki kòmante, pataje videyo nou yo, nou di yon gran mèsi e nap mandew kontinye fè sa. Ou pap regrèt. Jodi an kisa nap pataje ansanm avè nou, ki sijè nap pataje ansanm avèk nou? Dieu est le Dieu de l'impossible. Il est le Dieu de l'impossible. Sa vle di pa gen anyen ki sipase Bondye. Ou gen dwa nan yon difikilte, ou twouve ke pwoblèm sa, wow, m pa wè, li pap ka rezoud, men kite m di w jodi an, depi gen pwoblèm, gen solisyon. Ebyen jodi an, nan ki liv n ap pale avèk nou, sijè an nou di w deja, se Dieu est le Dieu de l'impossible. Ok, nou pral pale avèk ou jodi an, se nan liv Jonas, ok, se Jonas chapitre 2. Paske gen de bagay ou menm antan k imen ou pap ka kwè l kòman yon pwason e fè vale yon moun epi apre sa pwason an li rann moun nan sa, se sèlman Dieu de l'impossible ki ka fè yon mirak konsa, ki ka fè yon mèvèy konsa. E m ap pwofite okazyon pou m di w ke menm Dieu de l'impossible sa depi Senyè a mande w pou fè yon bagay, paske se li menm ki mèt nou, pa gen afè gwo fanm, pa gen afè gwo nèg, pa gen afè gwo kòlèt, sa Bondye di w fè an, se demele w fè l, paske sinon se ou menm k ap jwenn a Letènèl. Sa te rive Jonas, Bondye voye l yon kote, li menm li fè wout pa li, donk sa rive l. Men sa m renmen nan Jonas, konsyans li pa t fin mouri. Li te reyalize ke tout pwoblèm moun yo, se te koz li menm ki te fè moun yo ap soufri e l te mande pou yo lage l nan lanmè an. Ou menm nan minit sa a k ap gade videyo an, m ap mande w èske ou menm ou reflechi gen kèk vwazen oubyen gen kèk fanmi k ap soufri, èske se pa ou menm ki koupab? N ap mande w reflechi si se pa ou menm ki koupab, ki koz fanmi ap soufri, ki koz pitit ou, madanm ou, e yon manman oubyen yon fanmi kèlkonk, yon zanmi ap soufri, èske se pa ou menm ki koupab? Pafwa, ou konnen, ou konnen ou pa dwat, ou konnen tout sa. Oh, kisa k bò bouch mwen la, mezanmi? Ou konnen tout sa w ap fè, ou konprann? Men malgre sa, ou pran pòz ou sen, ou konprann? Men kite m di w yon bagay jodi an ke le Dieu de l'impossible, kèlkeswa w ta tounen yon ti foumi nwa sou yon wòch nwa nan yon twou nwa, l ap wè w. Mwen renmen Jonas paske li te gen konsyans. Mande Senyè a paske gen nan nou ki nan legliz konsyans nou mouri, nou te mèt fè tout vye bagay, nou pa gen yon ti konsyans ki di ke sa n ap fè an li pa bon. Jodi an, ann reflechi èske pafwa e nan fanmi ou genyen k ap soufri, ki nan pwoblèm, pil difikilte, èske se pa ou menm ki koupab? Vèsè nou te chwazi pou nou pataje ansanm avèk ou, se Jonas chapitre 2 vèsè 3 et 11. Kisa l di mes amours? Il dit, dans ma détresse, j'ai invoqué l'Éternel et il m'a exaucé. Du sein du séjour des morts, j'ai crié et tu as entendu ma voix. Epi vèsè 11 lan di konsa ke L'Éternel parla au poisson et le poisson vomit Jonas sur la terre. Men ki gran Senyè sa, hein? Li pale avèk pwason an. Konprann? Pwason an pa ka kenbe Jonas. Li oblije rann li. Ebyen ou konnen pwoblèm ou genyen an zanmi m, Senyè an ka pale avèk pwoblèm nan. Epi w ap chache l, ou pa wè l. Èske ou konprann? Ban m redi w ankò. Pwoblèm sa w wè t kanpe devan w ki tounen lanmè wouj lan, Senyè an ka pale avèk li, se chèche w ap chèche l, ou pa wè l. L ap fè pati pase w. Men sèl sa ou menm, ou gen yon bagay ou dwe fè. Jonas, ki sa l te fè? Li konsyan l koupab, l al kot Bondye l la. Ou pa bezwen al kot yon lòm parèy ou pou l ap di w pa t byen fè tandiske l pi mal pase w. Al kote Senyè w la. Se pou sa Jezikri te vin mouri. Se li menm ki entèmedyè nou kounye a. Nou pa bezwen yon lòm ki pou entèmedyè. Pafwa w fin pale koze w avèk moun nan epi li menm li pi mal, l al pale w mal. Al kote Senyè w la, al kriye nan pye l, mande l padon, mande l gras, epi li menm, l ap aji pou ou menm jan l te fè pou Jonas. Jonas te dezobeyi l, men Jonas te vin konsyan l te dezobeyi l. Epi, li aji pou Jonas. Li fè pwason an, ou konn tande sa? Li fè pwason an vomi Jonas. Ou menm, mete konfyans ou nan Senyè an. Konsyan ke ou koupab, epi Bondye li menm, l ap pase avè w. Bondye beni w. Jan nou di w lan, kontinye abone a chanèl la, pataje videyo nou yo, kòmante, ede nou pou pawòl sa yo rive kote nou menm nou pa t menm espere. Bondye beni w, pa janm bliye RSM renmen w anpil anpil. Rete lakay Bondye. Noye te nan lach la. Te gen anpil sant. Lach la te santi anndan lach la paske te gen bèt ki t ap fè tout kalte bagay anndan lach la, men l te mye pou l te anndan lach la. Bondye beni w.